Bonjou, bonjou, bonjou. Fanatik yo. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou wè nèg sa k parèt la, se bon zanmi pa m, se baz pa m. Mwen menm a misye nou kòm se frè nou ye. Nou te wè l parèt la, nan videyo a la, n ap fè la. Kòman nou ye mezanmi? Ki aktivite? Tout fanatik yo, kòman nou te pase tout semèn yo? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou konn kisa l ye deja, jodi a la, se dimanch. Konprann? Dimanch tout jounen. Sa k ap fèt tout fan yo? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Èske nou byen? Bon, m pa ka di nou nou byen paske Ayiti a la gon ti jan dwòl. M te Ayiti. Ya, m te Ayiti, m fè konbyen mwa? Bon, m p ap di nou mwa non, m pa fè mwa. M pa fin fè mwa Ayiti, men m te Ayiti kanmenm. M pa ka di nou mwa, m ap bay manti. Men kòman nou ye? Kòman nou ye? Mezanmi, pwoblèm yo grav nan peyi Dayiti. Jan m wè bagay yo la. Pwoblèm yo grav, lavi a di an Ayiti. Lavi a di, di, di. M sezi sa. Kote yon gode diri ap vann 25 dola nan yon peyi. Nou mèt di nou pa gen dirijan, nou pa gen chèf ki pou batay pou nou, nou pa gen ede. Mezanmi, yon ti pòt farin, 150 goud. Sa fè tris. On grenn koula, on grenn koula. Ayiti ti bagay anbwate, bagay ki plen pwodui chimik, ap vann 15 dola nan yon peyi. Mezanmi, sa vle di kounye a la si w gen 100 dola, e konsa m ka di l paske se konsa nou di l nou menm nan peyi Dayiti, se 100 dola nou di. Sa vle di si m gen 100 dola nan peyi Dayiti, nou pa ka manje, nou pa ka bwè avè l, paske imajine w, ou gentan pran 2 gode diri pou 50 dola. Di m byen, kote pwa a, kote lwil la? Kòman w pral manje nan peyi sa a? Epi chak jounen gon manifestasyon, poukisa bandi bloke peyi a? Nou pa ka mache, nou pa ka fonksyone nan yon peyi. Nou lage tankou yon bèt ki nan savann. Nou pa gen yon moun k ap di ase pou nou. Nou pa gen yon sitwayen k ap pwoteje nou. Paske nou pa konn si n a moute, si n a desann. Tout jounen n ap tande yon pakèt gwo move nouvèl anndan yon peyi. Nou menm ankò, pèp ayisyen, n ap kidnape san parèy nou, chen manje chen, ou konprann? N ap kidnape moun nan, n ap mande konbyen milyon. E se pandan se Ayisyen parèy nou li ye, nou pa genyen yon paspouki, nou pa gen yon pitye. Kòman lòt nasyon an pral gade nou? Hein? Lè m rive Ayiti, mwen sezi paske nan nivo manje chè, jan manje a chè nan peyi Dayiti, sa fè tris anpil. M ap mande kote avni nou? Kote nou prale? Èske se konsa n ap rete jan m wè peyi a ye la? Èske se konsa peyi Dayiti ap rete? Paske gon premyè minis ki pa janm di anyen, gon premyè minis ki bèbè, ki pa janm di anyen. Nou di bwavo avèk mesye Claude Joseph li menm, k ap fè yon bèl efò. N ap fè, l ap fè, k ap fè yon bèl efò. Nou pa konnen, paske gon pwoblèm. Lè nèg yo konsa, yo konn kandida vrèman. Men lè yo vin pase pou prezidan, yo vin chanje. Men nou di si nou ta gon sitwayen pou nou vote, mwen menm m t ap vote Claude Joseph. M t ap fè l, m t ap fè l konfyans. M t ap fè l konfyans. Se pa 100 pou 100 non, paske lè nèg la li menm li di w l ap fè, ou konprann? Ou pa ka di l 100 pou 100 l ap fè paske definitivman lè l vin pran pouvwa l, li vin bliye tout pwomès. Paske tout majorite depite, senatè se konsa yo toujou di y ap fè, y ap fè yon pakèt bagay, epi lè yo vin pran pouvwa yo bliye sa yo te di, yo bliye. Si se yon pèp ki te vote yo, yo bliye vòt pèp la. Ebyen mezanmi, se konsa, jan peyi a ap fonksyone la, li pa ka bon konsa. Paske lè pa pwoblèm kidnapin, se pwoblèm tiye moun. Lè pa pwoblèm tiye moun, peyi Dayiti gen yon pakèt pwoblèm ladan l. Ou kite peyi w, peyi a la, w ap viv an Dominikani byen pwòp, ou kite l la, ou t al fè yon komès, yo ka met poud pou ou, yo ka voye kidnape w. Nou gen yon pakèt pwoblèm anndan peyi nou. Ebyen ann priye Bondye pou n ta retire tanperaman sa yo. Ann priye Bondye paske jan peyi nou ye la, li pa ka rete konsa. Paske gen anpil moun serye, gen anpil sitwayen ki ta renmen vin envesti lakay yo. Men yo pa ka antre vrèman, yo pa ka antre vin envesti pou kisa? Paske se yon pakèt peyi dezòd li ye, peyi a dezòd monchè. Kòman yo pral envesti nan yon peyi dezòd konsa? Lè yo pa kidnape w, yo ka mete kou, yo ka pran w a poud. Lè yo pa pran w a poud, y ap fiziye w kanmenm. Kounye a menm labank, gon pakèt konplomis. Lè w met kòb labank, e gon pakèt bagay ki, nou gon pakèt pwoblèm anndan peyi nou, gon pakèt pwoblèm anndan peyi nou. Ebyen mezanmi, se la m ap kite nou, m ap di nou pou nou pataje ti videyo sa pou mwen, Bondye ap beni nou, Bondye ap remèt nou sa, paske nou kòmanse fè yon travay ki nòmal, paske kounye a m a 3000 abòne, m ap di nou mèsi bokou, paske se nou menm ki voye m nan nivo sa, m ap di nou mèsi bokou. Ebyen se la m ap kite.